Hello guys, it's your girl Miss Camietta. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan n ka wè tèt mwen la timoun, mwen an zorat mawon. M pote yon bèl ti vlog pou nou jodi a. Vlog sa ap gen plizyè pati. M ap mennen nou avèk mwen, m gen pou m sòti. Epi m ap penyen ansanm avèk nou. M ap mete tout nan yon sèl vlog. Mwen vle pote vlog pou nou tout timoun, ok? Se pa sèlman prank, you know. Avan m kontinye avèk videyo a, m ap pran le swen pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki pataje videyo yo, ki like, e ki toujou kite yon kòmantè pou di mwen sa ou panse. E ou menm k ap gade m la ki poko abòne, mwen espere videyo sa w ap gade jodi a, se rezon ki pral fè w abòne deja. Byenvini nan fanmi an, ou lakay ou. Mwen genyen 2 nan abòne m yo ke m chwazi pou m fè yon ti giveaway. M ap fè yo kado minit. Mwen gentan gen non an. Mwen gen non 2 abòne yo. M ap site non an. Kontinye gade videyo, m ap site non an. E si moun nan, si 2 moun sa yo gade videyo a, pou yo ka konnen epi pou yo ka ekri m sou Instagram. M ap mete non Instagram mwen an la pou nou, pou yo ekri m sou Instagram, pou yo ka reklame minit yo, pou yo voye nimewo yo pou mwen, pou m ka mete minit pou yo. Se yon fason pou m di nou mèsi. Pou le moman, mwen vle kòmanse pou m bay 2 abòne minit. E m gentan gen non an deja. Talè, fin gade videyo a pou nou ka wè non 2 moun yo ke m chwazi a. Ok guys, ann kòmanse avèk vlog la. Ok mes amours, la mwen tap prepare m pou m sòti, tap fè cheve, fè makiyaj mwen, so yeah, nap swiv pwosès lan, byen ke mwen pa mete tout pati yo vrèman, but nap swiv la m tap mezire perik la pou m wè kòman li ye, si l byen nan tèt mwen, si m pa bezwen fè anyen ladan l. Ok, so m pral mete wig cap mwen pou m ka kòmanse. Fè l yon ti jan rapid paske, you know, m te fè videyo cheve sou chanèl la deja, m pa te vle pran tan nan videyo sa. M t ap itilize Lace Layer Tint ki pou bay lace la koulè po mwen, byen ke li pa twò koulè po m paske yo te voye l yon ti jan nwa. Anyway, sa fè lafè. Cheve sa vrèman bèl, vrèman nice. Yon curly wig. M jis renmen cheve a. M t ap itilize glue sa ankò. Glue sa vrèman bon. Li toujou nan lace layer yo te voye pou mwen. So, yeah. M ap mete cheve a. Cheve sa, guys, tèlman renmen l. Ok mes amours, la mwen te gentan mete cheve an, m ap prepare la, mwen mare l pou l ka pi byen kole, you know. Kòl la sèch vit, t ap pase fè. M t ap yon ti jan plòk li pou l te ka parèt natirèl ke posib, paske ankò mwen pa deside fè baby hair. Men avan m retire l, m ap fè baby hair wi. Pou soti sa, m pa deside fè baby hair. M santi m pi konfòtab, m santi li pi bèl lè m mete yon cheve, sitou cheve nwa. M santi l pi bèl lè m fè l san baby hair. I don't know, chak moun gen gou pa yo. Ya, m pa deside fè baby hair. M t ap kouri fè ti makiyaj mwen vrèman rapid, you know. So, m pral soti, m pral manje sushi, manje japonè. Guys, mwen te wè restoran sou Instagram, epi m di, you know what, mwen anvi goute bagay sa pou m wè kòman li ye, byen ke m pa ka manje vrèman avèk ti bwa yo mwen yo bay la. Te jis anvi al teste. Mwen renmen fè sa, mwen renmen teste. So, m t ap prepare m avèk nou la pou m t al teste. Byen ke m pèdi anpil pati nan vlog lan, sa pa anyen, n ap wè kanmenm. So, byen rapid timoun, m fè yon makiyaj trè senp. M potko wè kòman pou m fè cheve a timoun. M potko wè kòman pou m fè cheve sa, m mande kòman, kòman, kòman. Epi, m pral bay tèt mwen yon look la, franchman. Mwen mare dèyè la timoun. Li te vrèman nice wi. Mare dèyè, m ap bay, m ap chèche look, you know. Yeah, li te vrèman nice. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Nou pa t pran tan, guys. La, m panse look la gentan fini. Vrèman bèl. Di m nan kòmantè la si m pa t bèl. Ou konnen. N ap debat. Li te vrèman bèl, timoun. Sa n panse? Sa n panse de look la? Just fè yon look konsa, ok? Ann kontinye. Ok, mes amours. Finalman, mwen konn kòman nou wè makiyaj lan. So, sa se jan look la fini. Kounye a m pral deplase. M ap mennen nou avèk mwen. Lè m rive, m ap montre nou kòman m abiye. Jan m te di nou an oparavan, mwen t ap pran non 2 moun pou m met minit pou yo, jis yon fason pou m di nou mèsi paske nou sipòte m, paske nou abòne, nou gade videyo yo. E m ap mande nou pou nou toujou kontinye abòne, pataje, like, pataje videyo yo pou mwen, pou plis moun ka wè. Konsa m ap ka fè pi gran giveaway. Gen 2 abòne m te chwazi, non an, gen yon non ki Wilnado Val, li toujou la, li toujou sipòte m. Alò, tout moun sipòte m, m jis chwazi pa aza. Apre, m ap chwazi lòt non. Nou konprann? Wilnado Val, si l ap gade videyo sa, pou l ka ekri m sou Instagram, m ap met Instagram nan la, pou l ka ekri m sou Instagram, pou l ka ban m nimewo telefòn li, pou m ka mete minit pou li. M pa konn si nou byen tande m. Apre sa, se nan kòmantè yo m chwazi non. Alò, se nan kòmantè yo m chwazi non kèk abòne ki toujou la. Epi mwen pran 2 moun pa aza. Lòt non an se Jean Louis Chamaya 803. Si l ap gade videyo sa, pou l ekri m sou Instagram, pou l voye nimewo telefòn li pou mwen, pou m ka mete minit la pou li. M p ap ka rete anpil, guys, se sa m te bezwen di. M ap di nou mèsi paske nou abòne, nou like, nou pataje. M ap envite nou kontinye fè sa. Konsa pou m ka gen plis moun ki gade videyo yo. E konsa tou pou m ka fè pi bèl giveaway. Ok guys, m renmen nou anpil. Ann kòmanse avèk vlog la. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.